John Colonne Morvan, aswè a m pran plezi m pou m pale avèk ou, jis pou m poze w kèk ti kesyon. Poukisa w pa janm di popilasyon an ki sektè k ap finanse w? Ou panse jounalis peye ase dekwa, touche ase dekwa nan peyi kote w ye a, pou gen w ap gon seri de fòm modèl machin w ap kouri, e plizyè nèg nan sekirite w, a kisa w peye yo? Kiyès ki peye yo pou ou? Hein? M konnen ke gen de nèg ou pale, ou met dosye yo deyò, sa egziste vre paske ou bay verite. Paske popilasyon an te gentan denonse yo, popilasyon an te gentan bay verite a deja, se pa ou k vin bay li. Men ou konn pwofite sou enfòmasyon popilasyon bay ki vrè pou ou arive detwi on lòt moun pou on lòt moun. Ou kapab di ki sektè sa yo ki finanse w? John Colonne Morvan, ou panse ou pa gwo grenn zanno kay òfèv? Ou panse ke nan yon peyi serye kote gen lajistis, ou pa pral dè bawo? Ou konnen ke lè w ap jazi sou do yon moun, voye monte sou do yon moun, e pou kapab pèmèt ke moun k ap finanse w yo renye, ou panse se jistis? Hein? John Colonne Morvan, ou panse ke mikwo w ap vann nan, nèg k ap peye sekirite, k ap peye tout bagay pou yo, ou panse ke yo la etènèlman? John Colonne Morvan, bay pèp la verite. Epi lè sa na konnen kisa pou nou di, kisa pou nou fè pou nou tranche.